Ok, donk nou toujou kay DJ Dud, donk e nou konnen tout sa k ap fèt e pafwa nan vi an ou konn eseye avanse pou kont ou, men pafwa tou fòk ou gen yon bra ki vrèman fò ki pou eseye avanse avèk ou. Donk la nou gen yon gwo gwo moun, lè m di gwo gwo moun, pa gwo sa vle di pou travay li fè. Donk la nou gen madam Leïka avèk nou ki kapab di ki se mwatye DJ Dud, sètadi pou fason li avanse, kòman li, kote l ale, epi envitasyon tou sa. Donk la nou kapab di an gwo ki se manadjè DJ Dud. Donk manadjè a li menm e nou pral fè l fè yon kout prezantasyon pou nou avan ke nou antre nan vrè kesyon yo. Leïka. Bonjour, bonsoir tout moun. Sa depan de a lè ke w ap gade videyo a. Mwen se Leïka, Kiski Bazlè, ti sè DJ Dud e an menm tan manadjè DJ Dud. So mwen kontan pami nou pou mwen fè ti pale sa ansanm avè nou epi m ap tann kesyon yo. Ok, Leïka, madam Leïka, donk nou konnen, m pa konnen a ki laj oubyen ou te gen ide sa, oubyen se kòmsi volontèman, ou wè gen bagay ki rive w nan vi an, li pa, se pa yon bagay ki te planifye, li just vini tou natirèlman epi ou renmen l, ou aksepte l. Donk kòman sa, èske se yon bagay konsa oubyen? Bon, mwen ka di se yon bagay nan fanmi an li leve konsa. Paske mwen leve mwen jwenn manman m renmen jan de aktivite sa yo. Nan jenès manman m, li te toujou patisipe nan des aktivite kanaval. E afòs ke m ap wè aktivite manman m e aktivite gran frè m nan, jan yo ye, e nan lekòl mwen ki te toujou gen aktivite, so sa te vin pouse m pou m te vin pran menm pa ansanm avèk yo. E rèv mwen se te toujou yon atis, men pa t yon chantez, men kanmenm yon moun ki ap fè plizyè sòt de bagay. Menm jan tou mwen pa sèlman manadjè DJ Dud, mwen genyen pwòp aktivite pa m ki se Curvy Woman, jan nou wè m gwo an, mwen travay kòm modèl pou Curvy Woman. Mwen, m p ap di mwen genyen, mwen te genyen pwòp ajans pa m. Sa k fè mwen di ke mwen te genyen pwòp ajans pa m, se paske avan mwen t ap travay avèk lòt gwo fi parèy mwen, e mwen deside travay sou li pou kont mwen. Sa vle di ke an atandan, mwen gen de bagay ke m ap jere, se manadjè DJ Dud epi Curvy Woman. Ok, donk m panse li tèlman byen reponn, m pa kwè se te yon kesyon a de volè, donk li tou pran tout volè yo nèt. Ya, e antanke manadjè, bon, ou konnen eksperyans lan, mwen m poko fè l pèsonèlman, kòman sa ye? Kòmsi èske gen yon fyète ladan l? Wi, pou mwen menm, se pi bèl fyète m paske manadjè kiyès gran frè m, pwòp san m, se pi bèl fyète m paske a chak kote ke l ale, ke mwen akonpanye l, e nou antre ansanm, nou soti ansanm, epi n ap viv menm kote, sa vle di ke mwen panse ke se pi bèl chwa ke mwen te kapab fè. E n ap vanse. Ok. Donk la, donk ou, anfèt, ou reponn, ou pwouve ke ou satisfè akoz plas ke ou jere nan vi gran frè w. Wi. Men, antanke manadjè ankò, èske sa pa konn rive ou, bon, e kòmsi m ta di w gen yon timoun, ok, ou gen yon timoun k al lekòl, epi li yon bon lè, e li pote yon mwayèn 3 ba ou. Donk, ou wè kòman sansasyon an ye. Wi. Donk, kounye a la, èske se kòmsi konn gen tip de sansasyon sa yo, tankou lè DJ a li menm l al jwe, e swa si se piblik la pa satisfè oubyen si se ou menm, èske gen yon feeling konsa k konn ap degaje? E wi. Sa te rive lotrejou ke li t al jwe yon kote ke pifò moun yo, sa ke y ap mande se rabòday, afwo, gen kèk moun ki t ap mande. Men pa kont, li jwe afwo an. Men gen moun kòmsi se sa ke yo tande du lundi au dimanche, yo vle tande sèlman jiskaske y ale. Men nou pa ka jwe l konsa paske DJ a, se mix l ap fè, fòk li antre plizyè mizik, ok. Sa vle di ke te gen anpil moun ki t ap reprimande, ki t ap di ke DJ a pa jwe rabòday, li pa jwe afwo yo. Epi mwen te, pandan ke l ap jwe, epi mwen parèt bò kote l, mwen di l, met, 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 ba yo sa yo vle tande a. Men apa de sa, jiska prezan, avèk Granmèt la, nou poko janm jwenn kòmsi yon movèz repons de DJ a, ke li pa byen jwe, ke li pa, malgre ke moun yo t ap mande afwo, yo t ap mande rabòday lan wi, men se pa t ke yo pa t renmen DJ a. Men kòmsi pou yo menm, yo te vle, depi DJ a annik rive l kòmanse ap jwe, se jwe rabòday la sèlman. Men pa kont gen moun ki pa konnen ke l pa sipoze konsa vrèman. Men jiskaprezan, li anfòm. Men lè sa te rive a, n ap pale de emosyon kounye a, kòman sa te emosyonèlman? Kòman w te resevwa sa? Bon, gon bagay fò nou tout konnen ke depi w ap viv, kòmsi, m p ap di nan peyi a, nan mond lan, nan nenpòt sa ke ou antre ladan l, fòk ou toujou jwenn kritik, fòk ou toujou jwenn moun k ap felisite w, tout bagay. Sa vle di ke, e sa k fè avan ke ou antre nan yon bagay, fòk ou jere tout sa yo, emosyon, e tout bagay nèt pou jere. Sa vle di ke yo pa t pale kòmsi, lè moun, lè m te tande sa, yo pa t di yon bagay kòmsi ki te mal, ki te gen kòmsi jouman ladan l non. Yo te jis di, ah, DJ a manke jwe, DJ a pa lage afwo yo, DJ a pa lage rabòday la. Epi, m pa t gen yon emosyon kòmsi panse negatif nan tèt mwen. Okontrè, tout sa w ap fè nan vi an, fòk ou jwenn kritik, fòk ou jwenn yon moun k ap ede w, kòmsi di tèl bagay pa bon pou w ka avanse plis. Pou mwen panse ke lè sa te fèt lan, mwen te jis al kote l epi nou te vin fò. Paske a chak kote l al jwe, lè nou retounen, nou toujou fè reyinyon pou nou di, bon, men kijan n ap jere tèl bagay, avan sa, nou p ap fè sa ankò, kounya. Mwen panse pa t gen okenn movèz emosyon. E, men, la, Ou tankou w ap pale tankou e kòmsi m ta di w responsab yon moun, responsab yon moun e piblik lan kòmanse konnen, anpil moun konnen epi ki bon m pa konn kòman enpak rezo sosyal yo fèt e donk plis ke l ap prezante devan kamera, plis ke l ap prezante devan de magazin k ap pwomote e la antanke moun m kapab di ki tèt pansant, donk ann itilize mo sa, moun k ap deside. E kòmsi yo gen dwa envite l la, ou di, a, m pa dakò al la. Men èske gen yon antant kòmsi yon sòt de konsèy li ye oubyen e ou ki chwazi ki kote pou l al jwe, ki kote pou l. Bon, imedyatman ke nou konnen moun nan se DJ, la pa gen kesyon de vle ou pa. So, se travay li l ap fè. Sa vle di ke sa pral depan de jan biznis lan ye a, de jan akò yo fèt la, chita pale a fèt la. Sa vle di ke si yo rele m on kote pou l al jwe, kòmsi li pa kòmsi twò bon pou nou toulè de, m panse ke m ap, anvan ke m di moun nan non, nou p ap vini, fòk nou di, a, ou konn kijan bagay yo ye, men kijan, men kijan, oke? Sa vle di. Nou pa gen yon chwa pou n di non, nou pa pral la, non. Paske imedyatman ke ou se DJ, ou sipoze al tout kote. Tout kote yo rele w fòk ou la, men sèlman fòk demand lan bon. Ok, nou dakò. E, men jis ki kote ou vle ale avèk eksperyans antanke manajè yon atis? Donk depi l DJ l se yon atis kanmenm. Jis ki kote, lè m di jis ki kote, èske gen yon objektif ou di bon ok depi m rive la, sa se objektif final? Bon, imedyatman ke tout moun gentan konnen ke se frè m, sa vle di ke m ap toujou met nan tèt ke m ap avè l pou lavi. Li pa bezwen kòmsi se chak jou pou m bò kote l, menm si m ta arive yon lòt kote, men kanmenm prezans mwen ap la kanmenm. E, ya, mwen, tout rèv mwen se kòmsi jan nou ye a la pou nou rive pi wo. E pou chak kote ke li pase pou li yon phare, kan je di phare kòmsi l ap briye tout kote ke li pase. Epi pou li kwè nan tèt li, pa gade sa lòt lan ap fè kòmsi pou l dekouraje avèk tèt pa l, paske chak moun gen panse pa yo. Alò, mwen panse ke n ap travay epi pou nou rive kote nou sipoze rive a. Ok, donk nou gen yon dènyè kesyon.